beni w, paske m konnen nou pral antre andedan la, m p ap tèlman kenbe w. Ki next pwojè w gen pou ane a la, pou 2020 an? Ah, m gen anpil nouvo pwojè ki pral tonbe la, m konnen m pa ka pale de yo, m gen anpil featuring k pral parèt, anpil mizik, anpil bagay, nou pral kraze 2020 an. Èske w espere gon lòt track ou menm a Blaze One ankò? Oh, 100 pwoblèm! M p ap pale twòp. Nou p ap pale twòp, se sa. Plizyè track, plizyè track. Blaze, m kontan wè w, m kontan wè nou, paske se konsa nou tout se Ayisyen, ou sipòte Florence. Ban m poukisa Maro toujou la pou kanpe bò kote w. Bra dwat mwen. Bra dwat ou. Bra dwat mwen. Paske w konnen. San li. Bagay yo pa ka fèt. Bagay yo pa ka fèt. Mezanmi, jan m ap gade la, e si w pa gen bra dwat, tèt ou ap cho. E mèsi bokou, ke Bondye beni nou. E frè m pou lavi, m apresye Blaze One anpil, e Blaze One chante pou la culture haïtienne. 100 dout, se youn nan atis ki fè valè peyi a e m te kontan de chwa Blaze One ke w fè a. Kenbe la nou tou lè de. Kisa nou t ap di pou fanatik pa w yo ki pral tann 2020 sa a, ki pral pote anpil chalè, ki pral pote anpil anbyans? Bon, nou konnen deja Flo ap travay pou nou, ret tann nou. Nou gen anpil nouvo bagay nou pral delivre ba nou e n ap enjoy, nou pral pran plezi nou pou 2020 an. Blaze, Blaze, ou konnen m gen yon bagay kanmenm fò w di m. Pou 2020 an, m konnen ou pral kraze beton an. Pou 2020 an, m ap di, kòm etan done ke m soti nan bagay Prestigieux Awards, m ap di moun yo chak ane e Vètè l toujou ye, Best Artist of the Year e mwen l toujou ye. But yo toujou eseye pou yo bay Seza sa k pou Vètè. But je pèp la kòmanse kale. Yo p ap bay sa k pou Blaze One nan, yo p ap bay li a Seza ankò. Mèsi, mèsi Florence. À la prochaine, mèsi Blaze One pou bèl ti moman sa. Mèsi, se avèk yon plezi pou m te fè ti pale avè w nan sajès nèt ale. Mèsi, bye bye, à la prochaine. M kontan wè nou. Hey, Blaze One, vin kraze bagay sa a. Blaze One, Florence.